d'union, SON. Senyè, ekri non an mwen. Yon kretyen pa yon kreten, ah non. Èd zanmi mesye. Pale zanmi mesye, gade misye mesye. Sa fè lontan wi. Monchè lontan lontan papa. M pa wè w menm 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 menm. Sa k pase menm? Kòman aktivite yo ye frè pa m? Sa w konnen baz, se kou la konsa li ye men Ayiti menm. Ah depi apre lè n te fin wè a n tou pa wè ankò? Se nou pa janm wè non menn. Lè w gen Jezi, an al la. Ou konnen l ap met may. Ah m wè figi a fre anpil tou wi. Ah ou konnen monchè nèg ap met may. Ou konnen m mete m smart pou m fonksyone. Bagay konsa l ye. Enpòtan, enpòtan zanmi pa m. Ou toujou pale avèk moun yo? Nou pale. Pa gen anyen ki mal? Non, pa gen anyen ki mal. Nou toujou pale. Pa gen anyen ki mal. Ah, m kontan wè w, m kontan wè w. Monchè, mwen menm tou men. Depi lè n te kwaze anlè a menn, nou pa janm wè ankò non menn. Ah, nou pa janm wè menn. Mesye, gade zanmi m nan mesye. Nou pa wè menm non. Nou pa wè menm, nou pa wè menm. Ah, lavi a se konsa man, se konsa lavi ye. Se sa menn. Chak nèg gen yon kwen, y ap regle afè pa yo. M sonje lè n te Ayiti ansanm menn. N ap pran ti plezi nou, bay ti blag, nou toujou ansanm. Monchè, te bon toujou a, ou konnen kounye a lavi separe nou, se yon bagay konsa. Ah, kounye a papa, fò m di w tou, nèg pran Jezi nan lavi yo. Se vre. Bon nouvèl, ou menm tou, li bon pou ou. Ou poko pran Jezi nan lavi pa w? Ah, ka fè Jezi w ap pale la? Sa k fè, sa fè pa m. Ah, monchè, si n ap kontinye pale, menn, n ap pale de yon bagay serye, men ou pa ka mande m èske m pran Jezi, menn, poukisa la? Non, non, bay zanmi nou ye, nou zanmi depi nou tou piti. Men sa ou, menm lè nou zanmi vre, sa ou mèt kenbe l nan kè w. Kenbe l pou ou sèl. Alò, Jezi a, m pa rete kwè yon moun ka viv san li non. Ah, sa e ou menm, e pou ap viv avè l, viv avè l. E pa bliye tou, gon bagay pou konprann frè pa m, gon bagay pou konprann. E Jezi se pou nou l te vin mouri sou latè. Oh, kounya, gad sa misye ap pale. Jezi te mouri menn. Gad jan n ap pale menn de moun ki pa kontre lontan. Kounya w ap vin di m Jezi te mouri pou mwen. Jezi w ap di la, e 2000 an l gen depi l te mouri? Li gen 2000 konbyen ane depi l te mouri? Kòman l te fè mouri? Non monchè, pa di sa. En, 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 kanpe la. Jezi pa te mouri pou nou. Tande, kanpe la. Moun ki te mouri pou mwen rele Desalin. Li rele Chaloten Makadje. Li rele Tousen Louvèti. Li rele Chalmay Peral. Menm Jezi w ap pale a mwen, li pa t mouri pou mwen. Non, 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 non. Youn moun sa yo di la, youn pa gen enpòtans ke Jezi. Ah monchè, sa e pou ou li ye papa, fò ap di moun sa yo pa gen enpòtans ke Jezi. E menm moun sa yo di la tou, m rete kwè Jezi te mouri pou yo, pou yo tou. Ah monchè, Jezi te mouri pou moun ki te la lè l te mouri yo. Mwen lè Jezi te mouri a, m pa kwè menm gran gran papa m te ko fèt papa. Antoulèka frè m, Jezi w la ou mèt kenbe l pou ou papa, mwen m pral nan klèb la la papa, m pral pran yon ti byè, m pral jwi lavi m papa, wap di m Jezi te m kounya sa w pral vle di m la papa. Ou ale zanmi m? Ah monchè sa m di w, si w poko fè lapè avèk Jezi pa bliye fè sa. Lè w gen Jezi dyòb pa ka fè w pè.